Nef prezid ap manje la jan nou mate midi swa, so, sa yo itil nou, o merd, gang kontin yap faktualite, gang kontin yap krasen. Bon, an palan de gang, me chèr kompatriot, kitem mwoto mwoti videyo. Me blende api, mwap wap tout ap lo ayou bin traver. San se blende yo metemoun yo. Ge de dosye ki chou la, se kesyon eleksyon, e kesyon negosyasyon. Nou kle sou sa. Mem sou tan de ya vindou, ya batay pou transforme fos patati patata, pou ki pou. Gon kesyon negosyasyon kap pale la ak anba, anba yo pa kamet bagay la kle. Negosyasyon ansam avek le gang. Paske fok eleksyon fet nan peyi da iti. Moun wap ton pou tou ye gang yo pou wak. Moun wak ton ki pouvin mene operasyon pou touye mouve Aisyen lmen mipoko ipok, finouke. Les Etats-Unis apregle dosye eleksyon la ka e li, kesyon kriz la ka e li patati patata. Lot peyi yo tou gen afe yo apregle. E baga la telman di, ambasade Amerike nan peyi da Aisyen, komunike ansama vek le gang pou kesyon sekuritel. Pou kesyon sekurite ambasade. E baga en problem ansama vek le gang li menm. Et pourquoi les politiciens ont des problèmes avec les gangs doux, Parce que c'est eux-mêmes qui ba aux hommes, c'est eux-mêmes qui te disent, quand des barricades, c'est l'avenir, c'est eux-mêmes qui te disent, on met ensemble pour nous président, après ça, pays a pris la douce pour nous tous. Je ne dis pas qu'on la vie yon, impossible. Si nous avons sécurité, sécurités, Frédéric, c'est bien aimé. Même mêmes négocient ensemble avec les Où est la sécurité Et frère c'est bien aimé, malgré l'ambassade Adil devant le micro, à la caméra, la presse. Ou pas jouer une pièce, politicienne politicien Joel venir dire, oh, ingérence, il faut que vous voyez, ça allez, vous n'avez pas fait quoi Tout fait. fermé dans vous, tout net. Les États-Unis, comme je l'ai dit, négocient avec vous, pas de pas pas le Tout ça, vous le faites pas de négociations à gang menti Mais qu'on y a là cette question, c'est comment négociation a t parce que Guy Philippe, bon côté, parle, Guy Philippe, dis commission, de vérité. Tout le monde a vu la vérité. Tout le monde a dit qui sortait fait. On finit de dire que fait parce que, pas gagné, pardon, sans confession, il faut confesser péché, et puis nous rebalancer -re -re le pays. Nous venons ensemble avec une autre constitution, comme comme t'as expliqué nous hier. Mais une négociation, une négociation pour faire qui ça Vous avez négocié ensemble avec un parti gang, et puis vous arrangé pour éliminer l'autre parti. Et bien, même même yon été là. Parce que la commission vérité, frère, fraisé ce bien-aimé. lui même, ce n'est pas seulement gang yon l'abtende. L'abtende tout politicien. L'abtende tout haïtien. Ça, c'est une question de réconciliation nationale. Mais négociation, pas réconciliation. Négociation, ça ne veut pas dire, ou pral kon vérité pour ça, non. Et fuck, élection faite. Non, mais moun de sécurité. Non, mais moun de changer force. Et... Eh? Les États-Unis étant pas assez l'argent. Zafek Kenya a dégagé d'ici fin 2024 pour tomber commencement 2025 pour dernière équipe policière au débarquer ça c'est bobine parce que lui même faut de l'argent, faut attendre l'autre des États-Unis. OK? Les États-Unis qui sont devant bande pour la bataille pour capable transformer MSS en mission pour la paix. OK? Les choses ne sont pas puisque la Chine, ensemble avec la Russie, dit non, pas de comme ça. Parce que si nous t'avons voté pour question force multinationale, nous ne même fin de sur le territoire et puis nous pas besoin de changer. Qui intention nous Les États-Unis disent pas que c'est comme Même les États-Unis, ça, ambassadeur dans le pays d'Haïti, qui occupe la police depuis 1900 jamais, qui a la police, formation carrément, les mêmes, li négocient ensemble avec les gangs pour question de sécurité ambassade là. Kou nyabam ti li mye. Pa la ve mpe pa isyen. Ta isyen kapel dou. Pa de negosyasyon. Blan kap bayi sekirite alimem la pnegosya gangou yo. Oh. Ah, ah, ah. Ah, ya la traka pou la ve kaiten. Se verite kap sova iti. Oui. Verite kap sova iti. E malgre l diil, publik mwen freze se. Se pan kachet li diil. Tout moun ap gade videyo. Tout moun al gade interviewa. Li diil. Men. komye politisye kleve dwa t yo pou di, e ambasade sou pa ge dwa sa kite pe ya, e bie fel mwaw, bose yo menm kap bwa sekirite, fel mwaw, ou pa yon pa fe kwit, e ambasade a di l fwese se pabliye, kante si te moun les Etats-Unis sanksyone pou kesyon, gang, moun kap finanse gang, li konen yo konen l tou, yon pa fe kwit, Sak tap doun anjou pase yo, blan pa fe injerans kote yo. Yon pa fe krout pa de yo fe titrout, pa de negosyasyon. Blan ka bo sekirite ya. Blan ou te di, fok e fok e e e, kominote internasyonan la pren responsabilite l pou rezout probleme sekirite ya nan peyi da iti. Li menm la pe negosyonsan ma vek. Moun ki nan gang yo. Mate midi soa, goun chwa pou fe. Ou gon choix pour faire non la vous. soit choisi choisissez la vérité pour nous faire payer nous pour tout bon pour nous dire blanc mettre côté, sou kote an fait payer nous pour kont nous. Ou bien on rete la ou apgad blanc, blanc ka fin recevoir barbecue, kwa za barbecue, et pour même wap entre, so ka di blanc. Ou ka di la police arrete, fait l'arrêter non sou kapab. Blanc fin négocier avec barbecue, li négocia somme avec vite l'homme qui der do la kaili, ou kwaza avec elle, kap soty, et pour même wap rentre. Ou nan gang nan nan gang nan, gang nan gang. Ha <laughs> <laughs> ha ha, vous don pays, messieurs. Bagala compliqué, bagala senti kru, mes chers compatriotes. a son question de négociation qui sou tabla parce que fuck élection faite. Fuck élection faite dans le pays d'Haïti. Fuck référendum fait. La prétend pour éliminer gang yo. Gang yon même yon m'a Il dialogue yo pas si span fait. Désolé pas si défier la police malgré qu'on force étranger qui là. Le patron negosye, a négocié, a négocié avec la femme et la police. Il a dit qu'il y avait des capacités, il a dit qu'il y avait des capacités e de sécurité. Nous avons un choix pour nous faire. Plan sécurité nous pour nous venir à Et jusqu'à présent, les dirigeants ont fait comme s'ils étaient soudés, ils étaient aveugles, ils n'avaient pas pa tombé. Nye akman de pou chanje fos. Pase yo page l'ajan. Pendantan sa, yo mette pospeyaj nan tout boite letay wap remase l'ajan. San kapè, pase fok yal nan eleksyon bou yivide. Mbakon ki kote volè kon organize eleksyon. Mwen mwle wè pou bagay sa bon. En tout ka, ki vivra vera, ki mwra kakara. Fase sa bien eme. Edem di pa ou le sa. Senye, bay ayisyen fos. Senye, bay les ayisyen fos. deux fois n'a dit sept fois. Seigneur, bail haïtien force. Seigneur, bail les haïtiens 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 force. Mais pas ici, Mado, pardon. Mando, pardon. Mando, pardon. Parce que... m m m kliansan ma vog. Yo te met not der nan jou pase yo dedim piga, piga n ou pase vole, Pinyou, piga n ou bay vole kou omb apre. A na yun. Yun na oh -oh. Na yon nan vole yo? Yon, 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 yon nan vole. Yon nan konseye prezidentiyel yo. Gen t wavole pami yo yo aksepte chita menm kontan sa ma kyo pou wad diskite. Dzi m ki ye sou frekante, m ap zou ki ye souye. Sa yon nan vole yo? Si nou ka pase volè sa, nou ka pase tout l'ot volè, wè ki diferans ki genyant yo ak izou an ba? E mèm volè yo, prezi se. Mè, konya la, kitè mbo zè nou wò kesyon. Atan, nou pou mpa ket ban blok sou paye, nou metè nan tè ton peyi. Mpa baye se fan dechou ke grimassay wè. Pese mman mbo kon wè koman nou pral pase pou nou fè eleksyon ak ne volè. Se ne volè yo e. Se ne volè yo e.

Se ne volèk ansam vreze sa. Ne volèk ap ma chefe ra e sou moun. Ne volèk pral fè eleksyon. Ki kote ki bo? Moun kote mkote baga el a di. Chak moun sa yo reprezentè yon gro pati politik. Pa vre? Vini, nyen, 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 wii. Pe pa isyen, rete tan nan chou kap vini yo la. Ou e ap pral pran rezolisyon pou transforme misyon. Ou pa hont? Nou gen l'impresyon moun sa yo, lè maman yo te fè, yo te lage ou ate, pi yo te tete chè, imposib. Paske kan mèm, se si nou moun te konsey presidansyèl, nou te goun plan sekurite. Nou te goun plan sekurite. Fransè se lèm zoun nou la pou, pou 2030 lan, se pon blag. Paske mak lè ansèm avò. Avò desisyon ta pran pou transforme fò sa. Gade ki kant si te tan sa apren pou ken ya fin rive, ken ya pa kon men fin rivo ge tapman de chanje ou san direksyon, ou san plan, pa gan yin ap regle. Paske lewre lo moun vin edo, sa pa vle di pou leve tout responsabilite ou la, ou la gel sou kont moun nan. Kan menm gom bagay ou kapab fe. Nou ta pleye nan jou pase yo. Se yon fos. Ou yi ki pat menm jansama vek ONU. Paske nou gen mouve souveni. Le kolera yo vyo le pitit nou jounen jodia. Ou yi WI, Haiti vote. Ou yi wI, Haiti vote. Nap tan pou rezoli si yon an soti. Retonbe yo apan fave Haiti. Nou pa wont. Franschman. Paske papa yi syen. Si ou kon problem, ou relo moun vine de ou, sa pavle di pou leve tout responsabilite ou, lage sou kont moun nan. Jodia se pa kanan bouch nou pou m tapten de, ke si ou nou pral transforme fos, nan jou pas se nou tapten kenya, kenya, me kenya arrive kounya, se pa li ke poten, kounya se fos louni napten. Nou pou kon mouri, nou pou kon mouri nan. Nyeke pou yon rache nou ti kal ba ti kal, nou pou kon mouri. Parce que franchement, frère, c'est ça bien aimé. On groupe n'est pas qu'à dire que c'est intellectuel, que c'est savé, que c'est ensemble pour retirer le pays dans la crise. Kenya a venu, nous même, code plan sécurité, nous avons gagné. Parce que si l'autre là, la c'est pour accompagner, c'est la police qui devant, pour qu'il y ait un résultat et puis n'a pas l'autre. tandis que ça qui a pas encore même film complet. Kenya a pas encore j'aime complet. dernière équipe Kenya a supposé arriver en janvier 2025. E pa bliye, nan peryode yo la se ke les Etats-Unis ni menm nan kesyon eleksyon la ka e li. Kesyon Haiti a sa pa gade li pa fokis sou ten ten konsa. Mou ou dou pe ou la son tou demen, yo pa fokis sou bagay konsa. Admeton tchomp ta vin brezidan. Ok, tchomp vin brezidan, freze se biene, menm pral rekal gile. Pase ke, zafen pou la jan ap soti la ka e li tan zan pral enan lot pe ya. konè ki pozisyon lè sou patisa. Kounè a reflechi, eske fò sa ap kapab transformè? Sil te git an pase, pwè nan denye ta yo la, ok! Mè kounè la a freze se, esil si pa pase. Se jis an janvye, tchop finesta le prezida, kounè a bom nouvel bagay yo nou. Bon, yo ka ese yi fè yon lòt fason. Parce que nous connaissons qui est démocrate, qui est républicain, c'est question d'intérêt les États-Unis. Mais des fois nous sommes nuisibles, nous n'avons pas de problème. Sourelons nous devons nous donner la question de sécurité, nous avons un plan. Nous avons ou, plan. Ça veut dire li pour comprendre que nous ne pouvons pas gagner, nous ne pouvons pas faire, nous ne pouvons pas posséder, nous ne pouvons pas faire nous ne pouvons pas faire de nous ne pouvons pas faire de route, nous ne pouvons pas faire de route, nous ne pouvons pas faire de nous pas de route, de go parce que si j'ai à nous qu'on ka campait dans Figui Peuple pour nous dire, oui, il a changé, il a changé, mais qu'en est-il de l'argent Qu'en est ça nous même nous avons fait qui plan Parce que si on dit on a tant de policiers qui en fonction ce qu'on service, nous avons besoin de 2 500 pour accompagner la police pou la pour opération, nous n'avons pas la même. Pour qui ça nous besoin Transformer le vin ensemble avec l'autre force. Nous n'avons pas de jambe de plan. L'idée, frère, c'est que ce bien aimés disparaît d'Haïti. Si il ne pa disparaît pas, on va le faire disparaître d'Haïti. Dans le sens où je me dédie de ça. Parce que je n'ai pas compris comment il a pointé ses si bouchons pour dire oui. Et <laughs> bien, je vais comment il a changé parce qu'il n'a pas gagné la courbe. Ça veut dire la sécurité de se la ville, c'est ce qu'on a. Pour la ville où il y a la sécurité, c'est l'argent de l'autre côté qui venir. Qui compte qu'on aille avec ça 1994, 2004 mèm kout bo, epi 2024 napre fèl mèm jay epi n'pense pral gen sekirite ki kote ki bo. Pat chanm gen plan sekirite vre. Krasèpe y fè de zot touye prezident, kounya nou gen nef prezident, chak vini yo bayon parol, kounya son konkou konkou de pres freze se bienemè. Savin Sot Claude Balvin il dit dire hey, « mais ça me dit ouais mais ça me dit ouais mais qui ça me mais qui ça me dit mais côté me te et puis mm. merci beaucoup nous souhaiter que e, n'ajou k'ap vini yo là retombé yo faveur à Haïti et puis là il cherche un côté là dans l'hôtel il a fait check mon flé l'autre là vient même coup de bois premier ministre vient même coup pas de chambre de plan est-ce qu'il n'a pas fait pays sans plan non est-ce qu'il n'a pas fait pays sous compte monde non Nap tanon souvek pou vin retire nan sitiyasyon, ne ve pa go ken souvek ap vini. Nouk pou degaje nou. Nouk pou degaje nou. Nan bako chanmwe pep toleran pa se pep aisyen. Mapman de eske yon, se yon choua yo fe pou yo viv nan malproprete, eske se yon choua yo fe pou yo kontinye viv nan mizè, nan salte, pou yo kontinye genye jan de lavet, jan de sepan sa yo nan tet pe, ya kap fe jan de pronosyasyon sa yo franchman. tap fè jè de deklarasyon sa yo, m sèzi mout m pe. Oh, m gen presyon goun goupa isyen, yo pa fèt nan pe iday, ti goun lot kote, yo fabrike yo, epi yo vin mele yo, ebi ba e lagate nan menou, franchman, fò goun plan, nou tap plè nan jou pasè, se, se prezidant k pa m, jò di a se nef prezidant gen, nou pa gen problem prezidant, zote wè nou aleji ak prezidant, pou se nou nef nan kolet nou, ebi men tout la, Frase sou bien eme, gade bien pou wè. Klas politik la pa ge plan. Pase si yo kablen de tout ansam, yo pa kabon on ki ye sekirite, al vote pil ban fatra sa yo, dechet toksik sa yo, di ou pral mette yo prezident pou ki plan. Yo pa ganyen nou pe pa isi. Yo pa ganyen kit se pitit desaline la va lasper, jte ka youn pa ge plan. Ou kontre wè sa batay pou lkebe pou wè, sa batay pou lkeplis pou wè pou, pou fe ki sa. juste pour le satisfaire quand on parle, mais ce n'est pas pour permettre la situation à améliorer. Parce que l'homme vivre dans un pays bagarre la compliqué. Des fois, il faut couler, des fois, il faut bypasser, passer, ou pas qu'il y ait pour ou bypasser y passer pour la situation capable d'améliorer. Des fois, il faut y poste qui prend le fonzen ou juste bailler pour dire, monsieur, on avance.

Sot an de ya yo rive devan barye kay gangan. Gangan an kampe nan barye. Ya. Li di yo antre. Li ouvri pou yo pou le resevwa yo. An nou gade ki sak pase. Le koze son boku dan levangil. Yes, se freze se so biene, men jan wap gade la. Se fidel yo ki debake. Ansem avek paste yo. Barrière ou qui l'ouvrir, qui a, en face ou Donc, c'est barrière gangan OK Eh bien, quand il y a là, mes chers compatriotes, je veux que vous suivre là, c'est que, gangan l'ouvri pour recevoir fidèle. On garde ensemble. Mm? <tous> Mwen apere akapon, apere akipon pou la vi. Apey a oube baye, apere akapon pou la vi. Apey a apere akapon pou la vi. Gade pe pa isye me apere a, gade kampe apere a, gade chapo apere a, gade mouchoua mouv apere a, gade palto ouj apere a, gade koman apere a kampe ansam avèk fidel li.

Cette tête tournée. Rentrez! Rentrez! Oh oh! Mais Pasteur Michel, là, avec une chemise ou bien un maillot bleu marin, il y serviette sous coule, frère et soeur bien-aimé. Pasteur Michel! Pasteur Michel!

Sè gade fòm, gade fòm, gade fòm, gade fòm Mè sa mè nam yo genyen Gè lège plis fòm Alò gè lège defwa fòm ke, de ke gason apè ya Gade fòm, gade fòm nou pè Pastè a toujou goun la mè fòm dè yè li Koumyè gason wè nan servis ta la Koumyè gason wè deba ke kay gagan Nan, pa gè pil gason nan

Mwen paske misile ni yo pa a te ga Ougan. Degase nou rentre, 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 kay gangan, rentre, rentre. Mwen apere a, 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 kapo noua. Kade koman apere a kope Ougan moun?

ils oh! pas rentré, non, pas ici, ils a pas rentré. Pour que ça, nous pas rentré C'est pour nous rentrer. Rentrer Rentrer, c'est son service, nous vient faire. Moi-même, quand j'ai ensemble avec de service des services, moi-même, je on passait. Mais c'est toujours qu'on miracle à opérer. Bonjour, Ketley. À 1h du matin ou de des na inne miracopéré so t'endé hein? a bien aimés, tout l'embétène dans service là monsieur qu'on le un bon matin là et puis il ramasse toute fidèle li ouais drapeau là mais il a a banda Oy, yo rivon côté yo tetereté a oral et puis on retire tête moi Le tête moi on retire puis on je non papier dans papier sa frère ses sœurs bien-aimés yo non paquet mon écrit mon qui bra mouri, mourir ça te t'es mourir déjà mon qui souliss pour yo bra le manger ah oui gombo lay au kébé pasteur ça yo, paste yo ballon racle bois ah! go mon qui t'es malade et puis ou les pour vienne prier parce que mon ça toujours faire guérison Bon, Mba di pa gen bon pastè nou, gen bon pastè, gen bon don, gen bon lè set espri nan yo, ki ka priye pou gen ri men chanje blou fè de yo apè pa isè. Koun ya la, freze se bien emè, sa ki pase? A ah, a. Ah. Pastè vin fè priye. Le pastè vin fè priye. Me, gong mesye nan ka el akishi tak ap gade priye. Gon gang gang sot fon servis, gang gang pase pa de el alè. E vi kou nya la, pastè a debake ansama vek la fidèl. Voilà, tout zon nan chò, pastè entèl, debake ansama vek ekip li, ou vin fon kerison. E mi freze semyen eme, a ah, a. Ah. Ou konye yo toujou gen gwo kakonsou yo. Sa ki pase podan, priye ap fèt men dam nan senan vantite malad, bot lap gonflè.

Yo gade pile pen yon ti tet, moun yo vwa lalou ya, kretetetekretetekretetek, lalou ya, moun ap tombe. Ap ou yap retire pen yon ti tet nan vwa ton moun, paste akole bouch li ap rale pen yon ti tet. Me sekte re tek tap gade ya ralou, mwen foute paste ou kout bra nan do. Li <laughs> bay paste an sal kout bra nan do, katok la pripa kreti yon kapon. Paste a selman pran kout bra Lem gade mwen fidel ap kouri Aleluya Sakap rempli, sakap kouri A <laughs> pati sen piti nok tege O nyal la Se lesa ou pral dekouvri Paste a pati jambon Paste son fek paste An pil fwa tou freze se bieneme Ou kon wè yon ramase pil fidel yo La pli panan yo Yo debake kayo an ganga Sa sou mank de respe Ou pa ka debake ou bomate Wap vin febri devan pot kay moun yo Nan peyi se rye yo ap ma wou, wak ap vin toub le la pe moun nan, li pat voye re lou. Se si l dou la vi konverti, la ap mache l pral l eglise la, l pral konverti. Ase, le pou l konverti a, se pa ou menm selman kap pot mesaj la bali nou. Bon di ap pral menm li voye l eglise la. Ok? Bon di ap pram, ap pram la menem kote l sipoze menem nan, map kite sa. Menm jou kon wak gede moun kon dan l eglise, epi l wadi an ale, I pa ka arete a me se konsa ou. An da peristil kote moun nan chita, bon diye vin chechel, la pren la psotan sa mavel, li pre ale kote le supose a li avel. Mon pa ple von bon mate wap vin trouble la pen moun nan blok la. Sa son mank de respet ke li. Le evanjil la pa arrive jiske la. An pil fwa kon wè yo debake konsa vin kote gang gang, posese servis, non e pre yo vin renouvle. Adje! A ah, a. Ah. Mwen mkone te goun mesye kap fèmi rak tout la sènt jounè. Vre el gro gangan. Li konstuy l'egliz la. Glop ral pasel bou otè l'egliz la lan sa mavel. Le yo gade, vie zo potok terete yo. Le yo el fuyera le poto. Yo jwen plim, plim poule nan, nan, nan poto l'egliz la. Ou ve pa yise? Plim poule nan poto l'egliz la. Le yo fuyè tou fuyè tou fuyè tou kote yo rache poto wa. An ba pot wagon ti sakit ki, ki plen pi timi. Pi timi. Mou tout moun sezi. E l'eglise sa toujou foule ansem avèk moun fidèl. L'eglise la rempli ansem avèk kotien vivan. Mèm nan servis la semen toujou. Plen ansem avèk moun nan servis. Sak pa se frezi se bien eme. Oh oh. Gan gan ki frele pi... ont arrangé yo meté pitimi yo mette wowoli l'église là l'église a la. La toujours rempli ensemble avec chrétiens vivants. et pour même wap louer wap louer wap pa comme ça wap louer mais wap c'est loué, wap louer <coughs> il a causé son beaucoup donc moi même bon proche qui te marié yon gangan l'est marié gangan frère ça. Ganga a parce que Ganga y a été non non mauvaise action. Ganga a pour quantité parce qu'elle travail. Bon bonjour, y a tellement quelqu'un qui paste sa ça yo. Paste a tal e voilà pou point tête mort, on a tête mort fraîche dans le cimetière où c'est passé ou elle prend tête mort dans le cimetière, quoi elle fait qui ça? Comme une qui était mourir elle cherchait tête mort, tête mort fraîche choisir ce. Et puis voilà que service la de où là, y a été qui pour elle priait, kayon y un frère qui était tout près cimetière, il a découvert le pasteur dans cimetière, pasteur est rempli. Le pasteur est rempli, sack-li, tête molle, red là-dedans. Le pasteur rempli. a fait la règle. En pile, fois faut que tu ne te qui ça, tu prends. Là, le pasteur est bon matin, nous, on s'en le quand tel gangan. Ou t'es qu'on dit, la gangan? gang. Il faut que tu C'est le bon Dieu qui a fait appel ensemble avec nous, une grosse façon le faire. » E defwa lèl remase pil fidèl sa yo lalèk, nan pil li kakite lòt semen ou katode, pitip, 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 yo ap tombe, yo ap mouri. Ou pa kon nan ki sa yo mouri, pas te akte sot renouvle pou elè. Ase, lèl pran poen pou lèglisa toujou gan pil fidèl pou moun ap pot ofran. Gon pri apè, pa gan yon gratis. Mem Jésus pa gratis. An pil moun djou Jésus gratis, non. Jésus pa gratis. Gon bagay wap bay an kotou. Ou aksepte Jezi, li nan la vi ou, li pemet ou viv bien, bien, gloa fo bay li. Ou antre l'eglize, yo dou l'evangil gratis, l'evangil pajam gratis, wapè di ma kofran nan. Ok? Ase fwa paste a bien viv, fwa beje a bien manje, fwa madam ni alez pou kontinye bay la pawal. Pagan, nye gratis sou la ten. Si goun moun ki tou goun bagay gratis, dil manti pagan, nye gratis. Goun bagay wap bay kanmen. Sa ka pa brive se pa la ajan ou bay an retou. Mais quand même, ou gon bagay ou abbay, ou accepter Jésus, Jésus c'est toute la vie, ou il prend contrôle, ou l'empêche mal vivant, mais ou ap la prière, esprit carrément, faut prier. Ah, ou pas capable prier. Même jantou ou aller dans job, etc., ou al pren point pour gagner l'argent, pendant patate Gon pria payé ou abbay, yon bagay, quand même bagay gratis. Bon Dieu dans le ciel, la djou la protège. En même temps, li djou li jaloux, Pas adorer l'autre Dieu que moi-même. Gon ou wabay quand même. Tout s'en fait, gon ou wabay, c'est comme ça. La nature équilibrée. La journée, non nuit. Soleil, la lune. Ok? Bien, mal. La vie, la mort. Bagay yo et sœurs. Tout bagay, équilibré. Tout ce fait vous bon avez a payé. Ou t'as prié pour mon Dieu faire un travail, et bien on joue un travail, pas oublier Dixième partie. Je le dis dans Malachi 3, verset 10, alléluia. Dixième <laughs> partie à papou, pour faut porter, kofren l'église là. Parce que wap travail. Dixième partie à papou. Ok? Si toutefois pour toucher 100 dollars, il 10 dollars dans 100 dollars pas pour vous faut porter Chaque lot toucher faut retirer tu partie pour porter. Vous t'a de bon travail et puis on un travail faut porter 10e partie à aller pour œuvre à continuer avancer pour l'évangile capable à prêcher pour pasteur à l'aise. Et pas oublier e à pas de dîme et offrande tout OK? Gè kèk l'eglise mè m konè, kwa mè yo jere kesyon di mak ofran. Nan kesyon di m nan, 60% al nan misyon. 40% ret l'eglise la. Anpil fwa, kredisyon pa telman bay ofran, se la di m yo bay, se ofran nan ki pral fè tout lot travay an dan l'eglise la. Si pou achete gal, si pou fè la popte, etc. Se kom sa. E wap wè pasteur toujou fò ki sou di m nan. Parce que 10 000 frère, et sœurs bien aimé, c'est 60 Ah, portez la dîme dans l'église. Portez la dîme. Et parce que où, de nous jours pas tellement de travail, c'est la dîme. La dîme, nan, pour recevoir, parce que c'est la dîme qui est bien. C'est la dîme nan, pour permettre d'acheter belles machines. La pas par l'église, je ne dis pas tout. C'est la dîme nan, pour permettre mission agrandie. vous avez plus de machines. E pi mada pas mèm goun seri de kostum pou la mète ou oh ma gade. Goun seri de chapot. Petit pas goun jampouye. Machin pas fol friz. Fò past alèz. Fò bèjè anan konfor. E pi pou lè servi lè brebi. Ok? Wala voilà, mè chèrko patriotè. Pa ezite potè ti dim nan. Dizèm pati. Ok? Dizèm pati a pa pou ou. Wap travay ou, ou sekretye potè dizèm pati a li. ou t'as prié pour travail ou je travail, dixième partie pas pa pas manger potel pa aller potel dixième partie aller pour l'église la capable grandir et dans la bible dit pour que maison capable toujours de manger pas qu'on qui type de manger parce que l'église y pas tout non qui répare y chaque dimanche ou bien chaque samedi ça dépend des religions mais question d'hymne kelke swa relijon, ya precho li, wap pote ti kob la, fwa pote ti kob la ale kame, <laughs> fwa pote kontribisyon. E gen dekred siye fraze sebyen eme, gonseri de fraze sa, menm souwayo pa telman to zele nan levangil la, men depou wè mouman dim nan rive, fraze sebyen eme fwa peye. Koun ya la goun moun ki pose m kesyon fwou ko esko peye la dim? Koun ya ap ap rentre nan la fwa mwen? Fwa pa konsa? E pa bleye dim nan tou pou bay li, sa avek kwa pou bay li. Ou pas qu'à déposer l'argent dans le panier de l'église. Et puis, quand il y a là de l'eau, l'argent pour dire, Seigneur, mais moi, mais comme maman grappe, non, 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 c'est que là d'abord. On va peut pas cacher, on ne peut pas river l'église à et puis on ne Bon, pas bon Dieu à Dimnay, puis on ne peut l'église ensemble avec la Dimnay, c'est ça, je me tourne comme là. L'idée de la Dimnay, on ne peut pas avoir l'idée sur l'argent, bon Dieu. Avait dit, on ne peut pas disposer pour bail comme là. Mwen kone rive l'eglisa kob la vi, mwen pondra an moun, mwen fè moun an kado kob la. Mwen fon zèv avèl, kwa. Oui, mwen fon zèv avèl. Mwen kone rive l'eglisa, twe bi mwen tounan kob la mwen jen. Mwen jen pil la, jen pou mwen bon, diye, oui. Mwen pa kone, mwen pa kone ki s'entense yo rezèvè pou mwen, mwen. Mwen fè l'klè devan mwen diye. <laughs> <laughs> Kè mwen pa di mwen bay li? Mwen kal bay kob la, e bi mwen di kat. La ka e bagan e nou mtou na kob la. Mache te manje mmanje. <laughs> Se pa chiche mchiche. Se pa chiche mchiche evna. Se pa chiche mchiche ak lek. Bizi mfon toujou bay. Se konman man krive pi mrive l'eklis da kob la. <laughs> Salon mwen fwa bako sopa ka di mpa fide la pou ap teste la fwa m. Bon si mrive me zan mivre. E pi mbral depose kob la e pi mti ket. Ou diti kom sa vat a fetel bagay? A ve di m go tenta sou la jambon di. M pa, sa ve di, li kler pou kompran freze se bien eme. M pa dispose pou m bay e kobla. M tou nanvel. M depanse kobla di m nan. Kote sa m baka di, bon m fel vwe. Lo pral bay e kobla, fwa goun kakontan. Ou pa kabral bay e li epi, ou goun tenta. Sa ve di, ou fin bay e kobla, ou regret. Bon diye kapi nou pou sa. Awi, ah, oui. wak ou apre albay bon diyo bagay epi. Ou, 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 ou ge pwese sou li. Kime albo? Le tanel ap koprem ge se pwese ou ge sou l'ajan ou, ou, la ou obli che fe bag. Ba bay kom la. Le fwa m kon rive tou m vide valiz mwen. Sa depan de nivou ke. Kota m pa biye ofran nan, dim nan se kya dabor. M konta epi, keske sou kes, machay ou depose l'ajan. gosan mi ki di fou kou pap sove. Adje, si ke le siel la tenan mou, mou an tapre deyon, me erez moun l panan mou. Me se pa ere m fe, mba fe ere. Se pou ere m fe. L orfon ere, sou magay ou pa konsyan de li. N fe peche, mba sume li. Kla. Mba fe ere. Defwa moun kon planifiye peche, le bil di le fe ere. Non! pa fey re, m rive l egrisa ve kobla pou m bay, epi wala ke m voun tenta de tet mwen, m ke bel ajan sa se pa re m fey, kwa m fey re, sa se pa re, m konsyon de sa m fey bon pou bon l eternel son de ke son de ren, l wem ge panse a de tet mwen pou kobla epi m bral bay li anan ah moche ah, ah. ofren nan pa beni la bay ofren nan fokè ou kontan fokè ou kontan pou ofren nan beni Pouke ou pa kontan ou gen, ou gen panse sou ofre nan epil pral beni? Nan moun chè, moun pa ka fe konve sa. Padon. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prali. Men, map kito nan bra papa moun di. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bonjou bonso a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou ou wak.